Bonswa tout moun, se nou menm nou tout t ap tann nan, nan kabinè avoka Massi Joseph and Associates. Non pa m se Emmanuela Jackson e avèk nou avoka pèp la. Avoka pèp la, Lana Joseph, nan yon emisyon ki trè trè enpòtan ki pral ban nou anpil enfòmasyon ke nou bezwen. Enfòmasyon kisa yo ye? Al chèche fanmi w, vini, come on, branche! Enfòmasyon enpòtan e yo enteresan. Mwen konnen nou pral renmen yo. Come on, vini, n ap tann nou. Jodi a, enfòmasyon sa yo, nou ap fè li strikteman sèlman an kreyòl. Paske pèp la pale, yo mande enfòmasyon, gen anpil bagay ki desann nan jounen jodi a, enben jodi a, se moman pa ou pou w kapab tande enfòmasyon, nouvèl, pou tout pèp ayisyen an ki pral benefisye nou. Nou kontan. Oh wi, nou kontan. Pa gen plenyen non, pa vre? Pa gen mande anglè, kote an kreyòl la. Ok, ann kòmanse. Kisa w gen pou nou, avoka pèp la? Ok, jodi a, enfòmasyon ke nou pral pale, nou chaje. Nou genyen, nou pral bay kèk enfòmasyon de kèk term legal, paske gen anpil fwa, lè pèp la rele, gen kèk bagay ke yo pa konprann mo yo, kisa sa vle di. Nou pral pale de sa yo. Ok. Ann kòmanse. Non, fò nou gen lòt holidays tou. Oh, yeah, yes. Nou gen holidays ke nou gen pou nou pale de li menm. E nou gon nouvèl ki tonbe nan semèn nan. Ki cho. Ki cho. Nouvèl la cho. M tèlman prese. M anvi kòmanse avèk nou moun yo. I'm so sorry. Eskize m. Nouvèl la cho. Se nouvèl pou tout fanmi ayisyen. Anfèt, moun ki aplike pou fanmi yo ki Ayiti, gen ladan yo ki ka vin tann rezidans yo isi. Men gen kondisyon. Nou pral pale de sa. Ok? Ok. Kondisyon yo, yo ranpli, yo la deja. So, nou pral pale sou sa. But avan, ann kòmanse bay kèk ti enfòmasyon de weekend nan, paske se yon weekend ki sichaje, e sitou se yon weekend ki long. Wi. Nou kontan. Sa weekend sa vle di pou nou menm? Well, tankou nou menm, bon, m pa bezwen pale de koulè ankò. Nou konnen Juneteenth, right? Kankou moun ki nwa. Juneteenth lan reprezante kankou yon lòt jounen liberasyon, jan moun yo di a, yon lòt jounen jibile pou moun nwa. Se t ap apre July, 4th of July, pou Ameriken, se jou sa tout moun esklav nwa yo te jwenn liberasyon Ozetazini. Byen ke nou menm Ayisyen nou te deja libere depi 1804, pa vre? Sa fè prèske 60 konbyen ane, wi, mezanmi. But pou moun Ozetazini, espesyalman nan moun Texas, kote ke li pran anpil tan pou moun yo jwenn nouvèl la, alòske Abraham Lincoln te deja libere tout esklav yo, but li te pran plis ke 2 zan e demi pou yo te jwenn nouvèl ke pa gen istwa esklav ankò, se yon relasyon anplwaye-anplwayè e ke pa gen esklav ankò. Se sa Juneteenth lan reprezante pou nou. Alò, pou nou menm, e ou menm la? Alò, fò m di moun yo sa tou, se ke moun yo mèt esklav yo, yo te kòken anpil. Oh, wi. Yo tande nouvèl lan, ou panse yo ta pral layite l bay moun yo? Non. Yo sere nouvèl lan, e konsa yo fè moun yo fè prèske 2 zan konbyen ane ap travay san ke yo pa peye yo tankou esklav, trete yo tankou esklav. And then lè nouvèl sa te vin finalman tonbe, se te yon jibile, se te yon moman ki te fè yo kapab kontan, y ap danse. E kounye a la pou le moman, nou konnen ke pa gen zafè esklav ankò. Menm lè ke sa te vin fèt, men nou wè se pa t yon jou ki te selebre nasyonalman, men nou kapab di yon gwo kout chapo pou administrasyon Biden nan. Yes, yes, gwo kout chapo pou administrasyon an. Akoz de sa, sa vin fè ke ane, depi ane dènyè, yo rekonèt li kankou yon konje federal kote ke nou menm moun nwa ka selebre kankou yon nouvo jou de libète pou nou. Nou pa esklav ankò. Exactement. So, yo ap selebre li lendi si Dye ve. So, akoz de sa, lendi si Dye ve, nou ap salye tout pèp patriyòt lan, pou n fè nou konnen se yon moman tou nou menm antanke Ayisyen, menm lè ke nou pa t la nan moman sa, se nou menm menm nan, se yon sèl ke nou ye. So, antanke nwa, nou ap selebre li. Akoz de sa, si ou rele ofis nou lendi si Dye ve, ou p ap jwenn nou. Fò nou onore l. Lè 4 jiyè, tout moun fèmen pòt yo, yo bay respè a jou sa. Nou menm antanke yon biznis nwa, nou ap, paske nou te mande pou li. Nou mande pou li, so nou mande selebrasyon. So pou lendi si Dye ve, pou 20 jen, nou ap fèmen ofis lan. Menm lè nou fèmen ofis lan, nou konnen nou toujou ap travay arachepye pou nou. Men jou sa, nou pral pran ti moman pou nou kapab selebre, pou nou kapab fè de refleksyon, e ositou se yon moman pou nou chita pale avèk timoun nou yo, pou yo kapab konprann enpòtans moun nwa nan peyi isi, e ke pa genyen limitasyon. Se sa, pou yo konn kote yo sòti. Paske bagay la di, anfèt, langaj la di, si w pa konn kote w sòti, ou p ap konn kote w prale. Ok? Ok. Ann kontinye la, Ana, paske moun yo cho la, y ap poze kesyon, kòman bagay yo ye, kòman bagay yo ye. Ok. Sa nou pral aprann yo jodi a? Ok, so, nou genyen pou nou wè kote ke nou ap vini tanzantan, n ap vini avèk kèk ti mo pou moun yo kapab konprann sa sa vle di, paske gen de lè yo rele, yo di avoka pèp la, m pa konprann sa sa vle di non. So, jounen jodi a, nou pral esplike kèk nan mo yo. Ki premye mo ke ou genyen pou mwen menm pou esplike a pèp la? Well, gen de lè yo rele nan biwo a, yo di konsa ke, kòman pou m fè, lè m rele yo mande m pou m fè yon konsiltasyon. Sa sa vle di pou m fè yon konsiltasyon, m pa malad, m pa pral kay doktè. Sa sa vle di? Egzakteman. Nou konnen mo konsiltasyon an, se yon mo ke nou itilize an kreyòl pou lè ou pral wè yon doktè, ke ou bezwen pou l mete yon sonn sou ou menm, pou l ka wè si ke kè w ap bat vrèman. Ebyen, isi, lè yo di konsiltasyon, se sa ki rele yon legal consultation, ki vle di ke ou pral fè yon randevou pou chita pale ansanm avèk avoka ou. So, lè w rele nan ofis lan, nou di w ke nou ta renmen fè w fè yon konsiltasyon, se pa kè w nou pral tcheke, alò, malgre ke lè nou pale avè w, avoka a pral tcheke pou make sure kè a an plas, men se pa doktè a ki pral vini avè sonn nan, se yon moman ke nou pral chita, ba ou yon inèdtan pou nou eksplike, pou nou dechifre pwoblèm legal ke w genyen, epi pou nou kapab jwenn ki solisyon ke nou pral ba ou avèk sa. Nou gon lòt ankò, nou p ap ba yo tout an sèl kou, ok? Wi. So, dezyèm nan se medical malpractice. Nou tande sa anpil, Ayisyen toujou ap pale de sa, tankou Ameriken. Kisa sa vle di? Ok, so medical malpractice lan, se ke lè ke yon moun al nan doktè oubyen ou ale lopital, lè ke ou genyen yon relasyon ansanm avèk yon moun ki nan domèn sante, lè l fè ou yon tò, li fè ou yon mal, and then ou menm kounye a la, ou genyen, ou kapab pran yon enfòm, pou kapab mande pou dedomaje pou mal sa ke li fè w lan. So, medical malpractice lan, nou genyen anpil nan zanmi nou yo, kote ki viktim de sa, ki vle di ke moun nan gen dwa al lopital, yo di li gon pwoblèm nan pye dwat, yo mande pou l fè operasyon, yo koupe pye goch, se pye dwat lan ki te gen pwoblèm nan, kounye a la petèt li gen dwa toule de pye vin koupe, sa kapab yon pwoblèm. Sa rive? Sa rive toutan, sa rive toutan, men ou konnen anpil fwa pwoblèm ki rive nan medical malpractice yo, se ke yo pa di moun yo, paske antanke yon kliyan, yon pasyan, gen de bagay ou pa fin konprann vrèman vre. E so, ou gen dwa ale lopital, yo fè w fè yon operasyon, petèt ou pa t menm bezwen fè operasyon an. Alò, yo gen dwa pa vini kote w pou di, mezanmi, mwen fè yon erè. So, ou gen dwa pa konprann. Men gen anpil fwa, nou konnen ke moun, doktè yo, nurse yo, yo tout, yo fè mistake. E mistake sa yo konn koute moun anpil, anpil doulè, e gen moun ki konn menm mouri avèk sa. E anpil fwa, pèp nou an, lè ale lopital yo fè yo tò sa yo, yo di, ah, m ap priye pou yo. Donk nan ka sa, n ap bezwen konsiltasyon legal, pa vre? Egzakteman, nan ka sa, ou pral bezwen konsiltasyon avèk yon avoka ki kapab chita pou wè ki tò ki fè a ou menm e pou l kapab chache kòman nou pral fè yo dedomaje w pou tò sa. Ok, m konprann kounye a. Donk, nou p ap gen konfizyon ant konsiltasyon lè yo mande w pou al wè yon avoka avèk yon konsiltasyon avèk doktè, right? Egzakteman. Ok, mèsi. E fò nou di moun yo, tanpri silvouplè, fò nou al wè doktè nou, nou bezwen pou nou fè yon physical chak ane. Mesye yo sitou, al wè doktè nou pou nou tcheke tout kò nou, pou nou fè si ke tout bagay nou ok. Ok, mèsi bokou pou enfòmasyon. Ok, ann pale de gwo koze ki fèt, m pral bwè yon ti dlo paske koze a cho. Madam Emmanuela, bagay la mande pou bwè dlo. Kisa ki genyen pou pèp la? Mwen gen anpil kliyan ki ekri, rele, ki di konsa ke yo ap relouvri pwojè ki te kanpe an 2019 kote ke yo te konn fè anpil paran, fanmi, moun ki aplike pou yo ki Ayiti, vin tann rezidans yo isi. Èske se vre? Yes, sa se yon nouvèl nou konnen depi ane pase. Nou konnen lè mesye, se yon pwogram ki te kòmanse avèk administrasyon Obama. And then ou vin genyen Mesye Trump lan, ki te vin sou pouvwa. Nèg sa te vini pou te kraze imigrasyon tout bon vre. E akoz de sa, yo te vin bloke pwogram nan. E men kounye a la, nou wè depi ane pase, administrasyon sa t ap travay pou yo kapab reouvri pwogram nan. E mwen kapab di w semèn sa, yo lage bim, se ke yo ouvri pwogram sa pou kapab ede pèp ayisyen an oubyen pèp Kiba a, pou yo kapab vini, vin jwenn isi, si ke ou, on fanmi ou te aplike pou ou menm, nou konnen nonb de tan kapab trè long pou kapab vin jwenn viza ou pou vini isi, ebyen sa se yon opsyon ke yo kapab ba ou pou vin tann rezidans lan isi. Tout pèp ayisyen an renmen bagay sa, se kilè m kapab vini vin jwenn tann pou pran tann rezidans ou isi a. Men avan nou kontinye, li klè, nou bezwen tout zanmi nou yo nan moman sa, pran yon moman pou nou kapab share live sa. Wi, e sa m ta pral di wi, fòk ke nou ta le plis moun ki posib vin tande nouvèl la. Paske mwen konnen nou pral rele pou poze plis kesyon. Men omwen share live la pou lòt fanmi nou yo, zanmi yo tande, epi pou yo konnen, ok, èske m kalifye oubyen m pa kalifye? Paske se kesyon sa m pral poze avoka, wi. Kijan mwen ka konnen si m kalifye oubyen mwen pa kalifye? Ok, so n ap bay yon ti minit pou tout zanmi yo kòmanse share, pa fè egoyis. Mwen konnen ke nou renmen pou pèp la gen enfòmasyon yo, e depi nan semèn nan, yo ap kraze telefòn nan, e mwen konnen tout wikenn nan yo pral wè pou yo wè si m pa ka dòmi. N ap dòmi wi nan wikenn sa. So, vini anba live lan, kote ke nou pral reponn tout kesyon ke w genyen sou zafè family reunification nan. E osi, ou menm ki ap tande nou kounye a la tou, ou bezwen make sure ke ou kapab abòne ansanm avèk nou. Chak vandredi a 3 zè, ou kapab fè si ke w ap jwenn nou la pou nou pote enfòmasyon pou ou. Nan sesyon sa yo, mwen bezwen fè moun yo konnen ke n ap pote diferan tip de enfòmasyon. N ap ba ou aksè pou mande kesyon pou w reponn san avoka pa chaje w konsiltasyon. Ah, yo renmen sa anpil. Well, nou toujou up to date tou la, nou toujou up to date. Epi nou care pou sitwayen, konsitwayen nou yo. Donk, lè nou gen yon enfòmasyon, nou pa kenbe l pou nou, nou pataje l avèk tout moun. Sa se yonn nan bon kote kabinè avoka pèp la. Donk, nou pare moun yo, èske nou pare? Ban mwen si moun yo pare. Nope, yo poko pare. Yo pare. Tout moun followers nou yo la. Non, mwen poko wè plis moun monte, se ki vle di ke yo poko share live la. So, si nou poko share live la, nou poko ka ba l enfòmasyon. Paske, Madam Emmanuela, mwen kapab fè parye avèk ou. Si moun yo pa share live sa, nou p ap bay enfòmasyon an. Paske si nou pa bay enfòmasyon, yo p ap kite m dòmi nan weekend nan. Yo p ap kite m dòmi. Mwen menm, mwen p ap kenbe l pou kont mwen. Ok, gen kèk moun k ap monte plis. Mwen p ap kenbe Gen kèk moun k ap monte plis. Ok, mwen wè, ok, ok, ok. So yo di yo share li. Nou pare moun yo, èske nou pare? Ok, yo pare, fò nou pa kenbe yo twòp. Ok, ann ale. Ki kondisyon? Kòman pou m fè konnen, ban m repoze kesyon. Kòman pou m fè konnen si m kalifye oubyen fanmi m ki Ayiti kalifye pou benefisye nan pwogram sa? Ok, trè bèl kesyon. Pou w kapab konnen si ke ou kalifye pou pwogram sa. Pwogram sa se yon bon pwogram li ye, men li pa pou tout moun. Ok? Pou moun ke li ye, premyèman gen de kritè ke w ap bezwen pou kapab konnen. W ap bezwen ke moun nan ki aplike a, ki vle di petitioner a, moun ki aplike pou fanmi ni an, of course, se yon moun ki yon sitwayen ameriken oubyen ki gen rezidans. So, moun sa, fò l te deja fè petisyon an deja, fò petisyon an deja apwouve depi avan 18 desanm 2014. So, ban m fè yon ti kanpe. So, sa vle di si m voye yon petisyon, ou di mwens mwen voye yon aplikasyon pou fanmi mwen, sa gen 2 zan, èske m kalifye? Non. Fò aplikasyon an te deja ale depi petèt nan ane 2012, 2013 yo, fò l deja fin apwouve, ki vle di imigrasyon isi deja apwouve ka a depi 18 desanm 2014. Si yo te apwouve l 19 desanm 2014, ou pa ladan l. Ou pa ladan l. Sa se yonn nan premye. Yeah, mwen konnen sa. Paske nou konnen gen anpil moun ke li pran tan vrèman vre, men se sa lwa a mande. So, 18 desanm 2014, fò ka a te deja fin apwouve. M konprann. Dezyèm bagay ke moun yo bezwen konnen, se ke menm lè ke yo deja gen approval lan, fò moun nan ki ap ret tann viza a, moun sa se Ayiti. pou l al pran ni. Ok? Poko, poko, poko. E si, pa egzanp, avèk ensekirite ki genyen an, lè ann di konsa ke moun nan Sendomeng oubyen l Brezil, sa ka pral rive la? So, wi, moun nan gen dwa fè, premye pati an, li gen dwa fè check sou li ke li te apwouve. Ok. Men, lè ou pwale nan, lè ke w ap aplike pou pwosè sa, lè yo prè pou yo ba w viza, ou pral nan yon entèvyou. Lè w pral nan entèvyou an, entèvyou an bezwen fèt an Ayiti. Oh, m konprann kounye a. So, menm si moun nan te Brezil, te Chili, jou entèvyou an, fò li ale Ayiti. Ok. So, se pa pou moun ki isi Ozetazini, se moun ki Ayiti, oubyen ki gen pou ale Ayiti pou y al fè li. Donk, èske So, li enpòtan de sa. Moun yo pran nòt, wi. Mwen, m pral pran nòt. Se pou pran nòt. E yon lòt bagay ankò, se ke moun ki kalifye pou li menm, se pa moun, ann di moun ki pa kalifye, moun ki immediate relative of yon US citizen pa kalifye. Sa sa vle di? Ba l kreyòl la, kreyòl la. Ok, sa sa vle di? Paske m ta pral mande w sa, wi. Egzakteman. Mwen deja wè moun yo, ki sa? Yeah, sa sa vle di? Talè yo di, avoka, di m sa sa vle di non. Men sa l vle di. So, si ke ou se yon moun ki yon sitwayen ameriken, si ou aplike pou madanm ou, oubyen ou aplike pou yon timoun ki gen mwens ke 21 an, oubyen ou aplike pou paran ou, moun sa yo, se sa ke nou rele yon immediate family. Immediate family of a US citizen pa kalifye pou li menm. Ou konn rezon ki fè yo pa kalifye? Se paske ou pa t ap janm nan lin ap tann viza. Ok, fon ti kanpe ankò, silvouplè. So, sa vle di, si se sè m mwen te aplike pou li, frè m mwen te aplike pou li, moun sa yo kalifye, enben? Wi. Ok. Si yon moun aplike pou frè w, ou aplike pou sè w, oubyen yon moun ki gen rezidans aplike pou mari yo, madanm yo, pitit yo, oubyen yon moun ki sitwayen ameriken aplike pou pitit yo ki marye. Ki gen plis ke 21 tan? Oubyen ki gen plis ke 21 an. Ou konprann, tout moun sa yo, yo fè pati de li menm. Men, ou menm ki yon ameriken, sitwayen ameriken ki aplike pou madanm ou, pa mande pou pwogram sa. Paske ou deja gen viza w prè. Yo sèlman, pwogram sa se yon pwogram pou ede moun ki rete chita ap tann yon viza. Gen anpil moun k ap soufri konsa. Ou konprann? Paske mwen konnen ke viza, lè n ap pale de viza, lè moun nan fin aplike pou ou menm, yo fin apwouve ka a, ou gen pou rete chita tann pou viza. Gen moun ki gen 5 an, 10 an, 8, 20 an, y ap ret tann pou viza. So, si ke w ap ret tann pou viza, ebyen, moun sa yo ki petèt ki kapab gen yon viza k ap pral prè pou yo menm nan 2 zan, se moun sa yo ki ap kalifye. So, pa egzanp, yon moun, si w te aplike, ann di w aplike pou frè avèk sè ou, nan moman sa la, nou wè ke yo ap travay kote ke li pral pran yon 15 an, prèske 15 an. Paske nou nan 2022, kounye a la, kounye a ap travay sou ka 2007 ou 2008 yo konsa. So, akoz de y ap travay sou sa, so si l ap pran ou 15 an, right? And ou deja sou petèt 13 an. So, ki vle di ke si w panse 15 an nan pral vini nan 2024, ebyen ou menm kounye a la ou kapab petèt yon moun ki kapab kalifye paske y ap chache moun ki pral pran 2 zan yo, pandan 2 zan viza yo pral prè, ebyen se moun sa yo yo di, ok, nou pral fè ou vin rantre, vin tann rezidans ou isi. Se pa moun ki fenk aplike kounye a la, e pa moun ki pral gen, ki gen yon 5 an, yon 10 an, e pa moun sa yo. Ok, ban m poze yon lòt kesyon. Kòman m ap fè konnen ke m kalifye? Sa di, m deja konnen m aplike, ann di ke m aplike pou sè m, sa genyen depi 2012 yo, pa vre? E ke yo te apwouve dosye a avan 18 desanm 2014. Kòman m ap fè? Èske m ka otomatikman pote tèt mwen, di konsa ke m vle fè, m vle antre nan pwogram nan? Èske m ka fè sa? Non. So, sa ki enpòtan, se ke lè ou menm w ap pou pwogram sa, e se pi gwo kesyon an sa, se ke anpil moun pral di, mezanmi, m gentan gen kliyan ki rele m, avoka, pwogram nan deyò, sa w ap fè pou fanmiy mwen, kilè w ap aplike pou yo menm pou yo rantre nan pwogram sa. So, se pa nou menm ki pral fè demand lan. Monchè, si se te nou menm ki ta pral fè demand lan, m ta pito fè tout wikenn nan avè lendi an travay pou m t ap mete, pou m t ap mete rekèt yo pou nou voye yo ale. Men malerezman, se pa sa. Se imigrasyon ki sipoze fè ou konnen si ke yo ap ede w pou vini isi. So, ann di pa egzanp, National Visa Center se yon envitasyon ke yo pral fè. Yo pral envite ou, yo pral di konsa ke ou menm nou reyalize ke tan ou an li pran tan, ou fè tout kritè yo ke nou ap pale de yo an, ou meet kritè sa yo, ebyen, kounye a la, nou bezwen pou nou kapab make sure nou envite w pou vin pran opsyon sa. So, si ke yo voye, se yon lèt y ap voye pou ou menm, ki di w ke yo envite ou pou kapab fè pati de pwogram sa. So, si yo envite w pou fè pati de pwogram nan, ou kapab di wi, mwen dakò, e pou kontinye pwosè a. Donk, sa vle di fò m tann lèt sa, pa vre? Wi, se yon lèt ke w ap bezwen tann, se pa nou menm ki pral di, men w ap jwenn lèt lan. Epi lè w jwenn lèt lan tou, menm kote w jwenn lèt lan, w ap rele avoka pèp la, ou di, men m jwenn yon lèt, sa sa vle di. Sa sa vle di, kisa m fè avè l? Egzakteman. Epi lè sa nou menm, n ap pedale avè pwosè a pou ou menm. Ok, m konprann. So, ban m reprann pou ou. So, sa vle di si ke mwen aplike pou sè m, frè m, avan aplikasyon te apwouve avan 18 desanm 2014, mwen ka kalifye. Si mwen aplike pou madanm, mari, pitit, ok, yo pa kalifye paske yo immediate relative, pa vre? Egzakteman. Ok, m konprann. E ke si m pa resevwa lèt imigrasyon ki envite m patisipe nan pwogram sa a, m pa kalifye. Ou pa kalifye. Ok. E avan nou ale plis, ban nou, m pral ban nou kèk dat ke yo ap travay sou yo menm sou dosye yo, pou nou kapab vrèman konprann. Pa egzanp, menm lè ke ou menm antanke yon moun ki gen rezidans, ki aplike pou mari ou oubyen madanm ou ki gen rezidans, men moun sa yo pou le moman yo pa bezwen ret tann viza, lin nan kouran pou yo menm. Pou yo, l ale pi vit. Wi, so ki vle di ke moun sa yo tou ou gen dwa pa resevwa lèt sa, M konprann. Paske ou deja gon viza ki prè pou ou menm. E nou deja pale yon immediate family, ou deja gon viza ki prè pou ou menm. Pa egzanp, nou genyen kèk moun, lè nou pale de, you know, de frè avèk sè, kounye a la y ap travay sou ka ke yo te resevwa 22 mas 2007. Oh. Se sou ka sa yo ke y ap travay. So, ki vle di ke yon moun ki mas 2007, nou nan 2022, so sa vrèman ba ou 15 an. So, kounye a la, si ke ou menm ou te aplike nan 2009, then petèt ou kapab youn nan moun sa yo. Ok. So, mwen konn yon moun ki genyen, yo te apwouve I-130, sa di, aplikasyon pou te voye chèche frè l la an 2012. So, moun sa, se priye pou l priye, pou l ret tann yon envitasyon konsa. An 2012? Yo apwouve aplikasyon pou sè l la, ki te gen plis ke 21 an. Ok, so sè a, ok, yo aplike li, I mean, yo apwouve li an 2012. Li aplike depi 2006. Ok. Oh, li aplike depi 2006. Men li apwouve an 2012. 2012. Well, so si li aplike depi 2006, sa nou bezwen konnen se ke dat priyorite a. Se pa dat yo apwouve an ke yo tcheke, men se dat priyorite a. So dat priyorite an sipoze an 2006. Yes. So moun sa, si ke yo ap travay sou mas, 22 mas 2007, li poko jwenn li, sa se yon moun ki ta sipoze kontakte nou pou nou mande imigrasyon de ki lakyèl. De ki lakyèl ki fè ke yo poko fè li. E se sa fè, wi, e se sa fè ke m ap bay nou kèk dat pou nou kapab konprann, you know, depann de kategori nou, sou ki ka ke y ap travay, paske sa kapab ban nou plis konpreyansyon. Pa egzanp, yon moun ki aplike pou pitit yo ki marye, ki vle di ou on sitwayen ameriken, ou aplike pou pitit ou, pitit ou marye, kounye a la y ap travay sou ka ke yo te resevwa 22 novanm 2008. Wow. Ok, 22 novanm 2008, se sou ka sa ke y ap travay. Pou moun ki aplike pou pitit yo ki gen plis ke 21 an, ki poko marye, yo ap travay sou ka ke yo te resevwa 22 septanm 2015. 22 septanm. Yeah. Ok. E se sa ke anpil fwa mwen konn di kliyan yo pa konprann. Si ke ou menm se rezidans ke ou genyen, Ok. ou aplike pou pitit ou k pa marye, li pli bon pou li tann ke li pa marye e ke li pran li anba yon moun ki gen rezidans, tan ke yon moun ki sitwayen ki aplike. M konprann. Paske li pran plis tan. E pou moun ki bezwen ki aplike an jeneral pou pitit yo, sitwayen ameriken ki aplike pou pitit yo, ki poko marye, yo ap travay premye desanm 2014. So, citizen ki aplike pou pitit yo ki poko marye, y ap travay nan ka yo te resevwa nan 2014, premye desanm 2014. Pou rezidans ki, moun ki gen rezidans ki aplike pou pitit yo ki poko marye, y ap travay sou ka yo te resevwa 22 septanm 2015. So, li enpòtan pou nou kenbe dat sa yo nan may nou, e pli ta, nou pral pale plis ankò sou dat sa yo. Se sa, se sa. Ok, Lana, bon, e kan konsila Ayiti fèmen an, kijan moun yo pral nan randevou yo? Kòman sa pral pase? Ah, ou mande m yon lòt kesyon la. Sa se kesyon pou politisyen nou yo an Ayiti. Paske avèk pwosè sa, yo oblije ale nan yon entèvyou. Se sa. E toutan ke anbasad lan fèmen, se toutan ke li rann plis moun vini isi. E nou menm ki Ayiti k ap gade mwen, toutan n ap fè manifestasyon, n ap kraze brize, se toutan anbasad ap fèmen, se toutan nou menm ki genyen nan pwosè viza p ap ka vini. Se sa. Se pa nou menm ki di li, se ke, you know, yo bay yon nonb de viza ke yo ap dakò pou yo kite moun yo rantre, men fò anbasad la ouvri, ede anbasad la ouvri, silvouplè. Kite anbasad la ouvri. Paske, sa, m ap fè yon digresyon, ke gen de lè moun yo panse ke, well, si m ale Sendomeng, yo ka transfere ka m nan Sendomeng. Li pi fasil. But pa toujou. Paske nou eseye pafwa transfere ka yo Sendomeng, men li twò konplike. N a gentan pale sa, sa ap fè. Men osi tou, fò di moun yo, menm si yo pral Sendomeng, kenenpòt kote yo prale nan kenenpòt lòt peyi, fò yo gen yon stati legal nan peyi kote yo prale a. Ou pa kapab rantre. Li pi konplike. Li pi konplike ke si w te ret lakay ou, ou te ret tann viza. Wi. Ok, avan m bliye. Si pa egzanp, mwen te aplike pou, ann di m aplike pou sè m oubyen frè m ki pa t ankò gen 21 an. And then frè m avè sè m nan, antretan, depi 2007 m aplike, right? Li marye, li gen pitit. Ki enpak sa pral genyen sou dosye a, menm si yo te deja apwouve l depi 2014, paske nou deja an 2022, pa vre? Wi. So li vin gen pitit, de li vin marye, tout tan sa yo pase. Kisa sa pral genyen kòm efè sou dosye a oubyen sou vini avè l nan pwogram sa? So, si ke yo voye envitasyon bay moun sa, li pa yon pwoblèm paske lè yo voye envitasyon an bay moun nan, lè li ap submit dokimantasyon yo, n ap bay laverite. W ap bay laverite, w ap di ke ou marye, ou gen pitit, e moun sa yo se derivative ke yo ye, e yo kapab jwenn benefis, y ap benefisye avèk li. So, ki vle di ke, wi, ki vle di, si ou pa bay verite an, enben ou fè moun sa yon tò, ni pitit ou, ni mari ou ap bloke. Ok, so sa vle di ou pa bezwen divòse. Non, ou pa bezwen al fè fo divòs. Pa bezwen fè fo divòs, nou di nou sa deja. Koule kafe nou klè, dekwa pou nou pa nan pwoblèm. So, lè yo envite ou a dosye a, menm si se ou menm sèl ki te sou dosye a, nou genyen prèv ki montre ou te marye, ou genyen pitit, nou ap ajoute tout moun sa yo ladan l e yo tout kapab vini an fanmi. Ok. M gen kesyon anpil nan tèt mwen, wi. Ou mèt lage. Ok. E so, lè moun sa yo vin vini, ann di ke tout pwosesis sa mache byen, moun sa vin vini. An fèt, ki jan moun nan pral kontinye, paske l ap vini sou pawòl, se sa dokiman an di, l ap vini sou pawòl. Kisa moun nan pral, ki responsabilite moun nan genyen apre? Ok, so ki vle di ke lè moun sa a vini sou pawòl, se nou klè avèk nou, se pa yon rezidans ke yo ba ou. Oh, m te panse se rezidans, wi. Non, se pa rezidans lan sa, ni se pa yon viza, immigrant visa pou vin rete nan peyi a. Se yon pawòl ki vle di ke yo ba ou aksè pou rantre, pou vin tann rezidans lan isi a. So, lè w vini isi a, li yo ba w aksè pou aplike pou papye travay, pou kapab jwenn papye travay pou debouche w nan peyi a, men se pa rezidans lan sa. Pandan pwosès sa. Donk sa se youn nan benefis yo, pa vre? Se benefis lan sa. Ok. So, ki vle di ke sitou avèk tout sa yo k ap pase an Ayiti a, monchè, tout moun ki kapab jwenn benefis sa, nou ap pran ni, fò w pran benefis sa. Men lè w vini isi a, ou gen kèk bagay ou menm ke w bezwen fè. Ou bezwen make sure ke, of course, ou aplike pou papye travay la, paske se pa voye yo pral voye l nan bwat postal pou ou menm. Se aplike ou pral aplike pou li menm. Nou la pou ede w. Pa bliye sa. Exactement. N ap kapab ede ou ansanm avèk li. E ositou, lè ou vini, yo ba w pawòl la pou yon peryòd de tan. Ann di si yo ba ou li pou 1 an, 2 zan, w ap bezwen pou ou fè si ke dat ke li pral fini an, ke ou renouvle li. W ap bezwen pou renouvle li at least 90 jou an avans. So, si ke li gen, ann di ou vini premye septanm 2022, si l ap fini premye septanm 2023, 90 jou an avans, w ap deja voye pou renouvle pawòl lan. E w ap kontinye fè renouvèlman sa pou jiskaske viza rezidans lan pare. Pare. E lè l pare, lè sa a, w ap vin, y ap vin kote nou. Wi. And then n ap ede yo nan pwosesis pou ajiste stati yo, epi pou yo ka gen green card. Èske m kòrèk? Jiske la? Egzakteman, wi, se sa. So, ki vle di ke lè viza pare kounye a la, then se lè sa n ap ranpli aplikasyon ajisteman stati kon tout moun konn konnen l isi an, kote pou nou fè, pou montre ke ou kapab jwenn sipò, e si ou menm w ap travay tou, ou ka itilize income ou pou sipò tou. Bon ti bagay. Epi tou, ou kapab montre ke ou kapab jwenn rezidans lan isi. Men yon bagay ke nou konn wè ki bay pwoblèm anpil dènye fwa lè pwogram sa te la, se ke moun yo vini isi, yo jwenn papye travay, yo jwenn sosyal, yo bliye rezidans. So, ki vle di ke yo chita, y ap travay, yo pa janm konnen kilè pou m ranpli pou rezidans. E yon pwoblèm ki genyen, se ke si w ranpli pou rezidans lan avan ke viza prè, ou pèdi kòb lan, y ap denye li. Si w ranpli pou li menm apre ke parole ou fin espire, y ap denye rezidans lan. So, tande m, ban m avanse. Wi, ban m avanse, ban m avanse, ban m avanse. Poze mande ti chèz. So, nou konnen avoka pèp la deja, li rive nan lè fò l lage bagay la klè pou nou. Ban nou koze. So, men sa ki enpòtan ke mwen vle fè nou konnen. Nou tande ke mwen t ap bay dat yo. So, nou menm, n ap bezwen konnen, lè nou rantre isi, anba parole sa, n ap bezwen pou nou toujou kontinye ap tcheke pou nou wè kilè viza nou an ap prè. Kilè viza a ap prè. E ke ou kapab ale nan department website lan, li genyen link lan. Ou gen dwa ale nan Google, ou make visa bulletin, visa bulletin, pou mwa ke ou ye ladan lan. So, pou le moman kounye a la, si w al nan google.com, ou mete visa, visa, V-I-S-A, bulletin. B-U-L-L-E-T-I-N. Epi ou mete mwa, si se nou nan mwa jen la, ou mete jen 2022. L ap deja pote l pou ou. And then kounye a la, w ap ouvri ni. Alò, pèp la pral bezwen kèk èd wi, pou yo kapab li l. Paske yo pral bezwen konn nan ki kategori yo antre. Wi, so ou bezwen konnen kategori an, and then w ap gade nan kategori an pou wè egzakteman sou ki ka y ap travay. Men, si w pa kapab li visa bulletin an, e gen anpil moun ki pral di, monchè, avoka, m pa ka konprann bagay bilten sa w ap ban m nan. Ebyen, se pou sa w gen avoka pèp la. W ap rele ofis nou, w ap mete nou sou dosye ou, apre sa, tèt frèt. Nan ki ap plede tcheke chak mwa, tèt frèt, kite ofis lan tcheke pou ou menm chak mwa, kote ke nou kapab konnen lè li prè pou w kapab aplike pou rezidans lan, epi nou fè aplikasyon rezidans lan pou ou menm. E ou menm ki vini ansanm avèk pwosè sa, si ke nou menm se avoka ki sou ka ou, n ap deja mete li nan sistèm nou pou nou remind nou lè parole lan pral fini, 90 jou an avan pou nou ka gentan renouvle li pou ou menm. So, si w pa gen tout tèt sa pou w ap chonje tout sa yo, mete nou sou dosye a. So, Lana, so, on moun ki, mwen menm, ou konnen m toujou gen kesyon ki pa fin antre nan ka nòmal yo. Ann di ke yon moun sè l ta aplike pou li, right? Epi, Jodi a se yon sèl sè, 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 sè. I'm so sorry. E pa se m pa sè. E pa se m pa sè. Donk, m ap itilize. Ou met pran m, ou met pran m pou sè. Ok, w ap adopte m? Wi. Non. Emmanuela adopte m pou sè. Mezanmi, m gon pakèt frè. M bon. Ann pale. So, ann di sè a ap voye chèche, right? Epi, san swete, sè a mouri antretan. Ki rekou moun sa gen? Èske l oblije pran yon avoka pou ede l chèche yon solisyon? Paske èske dosye a oblije kanpe? Sa k pral pase? Ok, so, kounye a la kesyon mwen bezwen konnen, paske ou di m sè ap voye chache sè. Sè a ki mouri an, se li menm ki petisyonè a? Ke li te petisyonè a. Oubyen moun nan ki t ap tann benefis lan? Ann di ke, ou sonje, moun ki petisyonè a? Wi, petisyonè a mouri. Ok, and then, sè sa li Ayiti oubyen li Ozetazini? Sa k t ap voye chèche la Ayiti, sa lòt la Ayiti. And then li t ap antre l tankou nan pwosès la. Ok, so, ki vle di ke, lalwa mande ke si moun nan ki fè yon aplikasyon, ke l te yon frè, ke l te yon mari, ke l te yon pitit, si moun nan ki mèt aplikasyon an, ki fè petisyon an pou yon fanmi ni an Ayiti, si moun sa a li mouri, epi moun yo ki Ayiti an poko rantre Ozetazini, aplikasyon sa a mouri avèk moun nan, e ke ka a anile. Men nou konnen tou, genyen de eksepsyon. Ok, pa egzanp, se sa m t anvi tande. Gen eksepsyon kote ke si moun nan mouri, ou kapab fè de demann pou yo kapab chanje tout, pou pran yon lòt moun ki kapab kontinye pwosè a. Men moun ki benefisye a, li pa sipoze Ayiti non, li sipoze isi. So ki vle di ke, ann di pa egzanp, nou menm ki ap rantre isi nan pwogram sa. Kounye a la ou rantre isi, anba parole lan, w ap tann rezidans ou. Ou deja Ozetazini, ou w ap aplike tou pou ti papye travay ou, w ap bouje. Kounye a la pandan, yes, pandan ke w ap bouje, epi ou deja nan peyi an la, podyab moun ki te aplike pou ou an, pandan w ap ret tann ke viza a prè, moun sa li menm, li mouri, l al bwa chat. So, nan sans sa, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou di, mezanmi, kisa m pral fè, èske m sipoze mare pakèt mwen tounen back an Ayiti? Avan w fè desizyon sa, kontakte avoka pèp la, paske nou ap fè de demand pou nou kapab mande eksepsyon ke ou deja nan peyi an, li pa fè sans pou tounen an Ayiti, viza a, se tann ou t ap tann li, se pa kontwòl sa, se pa t nan men ou ke li te ye, and then ou deja genyen lòt fanmi oubyen ou menm ou deja nan pozisyon pou rantre nan soulye moun sa k te aplike pou ou an, e so ou ta renmen kontinye avè pwosè a, e mwen genyen anpil kliyan ke nou fè sa pou yo deja, monchè kat rezidans yo nan men yo. So ki vle di ke si ou menm se yon moun sa rive, menm si se pa t nan pwogram sa, men si ou menm ou te isi a, petèt avèk yon viza, and then pandan w ap ret tann rezidans lan, yon bagay konsa pase, kontakte avèk nou, nou kapab gen yon solisyon pou ou menm. Mèsi. Lana, ou pale anpil. Wi. Nòt yo anpil, bèt yo anpil, moun yo, enfòmasyon anpil. Ann pran yon ti poz pou yon minit maybe. Nou p ap poze, nou p ap kontinye nan sijè sa. Ann enfòme moun yo avèk de twa nouvo mo. Ok. Sa sa vle di lè yo di yon moun genyen yon misdemeanor? Sa vle di l al nan tribinal pou yon misdemeanor. Sa sa vle di? Ok. So, misdemeanor an se yon tip de chaj ke yo chaje yon moun nan yon ka kriminèl. Ki vle di ke lè ke ou menm ou fè yon krim, then li konsidere yon misdemeanor si ke, e chak eta ka yon ti jan diferan, but an jeneral, an Jòji, an Florid, yon misdemeanor se yon bagay kote ke yo p ap chaje ou, ou p ap pran plis ke 12 mwa nan prizon. E gen prizon ladan l tou? Wi, misdemeanor ka gen prizon ladan li, e ke ou p ap peye plis ke 1000 dola kòm yon chaj. Sa konsidere kòm yon misdemeanor. But si ke yon santans plis ke 12 mwa, nòmalman se yon felony ke li ye. So yon misdemeanor, pa egzanp, you know, li gen dwa ke ou on moun te vin goumen avè w, ou grafiyen li nan figi li. E gen de lè yo gen dwa arete ou, gen de lè yo pa arete ou, men li gen dwa still tounen yon chaj misdemeanor sou dosye ou. So, ou sot pale de felony. M tande sa anpil tou. So, li pa menm jan avè misdemeanor, pa vre? Non, felony an se yon ka ki pli grav. Yon moun ki gen yon misdemeanor kapab afekte ka imigrasyon ou, spesyalman si w nan 2, 3 misdemeanor, sa ka bloke ou pou jwenn benefis TPS, pou jwenn rezidans. Men, si ke ou gen yon felony, m kapab di w yon felony li menm, se yon otomatik depòtasyon ke li kapab trigger, li trigger depòtasyon pou ou menm. So, ok. Yeah, so. Li satiyèt li. Satiyèt. Ok, and lòt dènye tèm n ap aprann jodi a, nou tande l anpil, la n ap pale de li anpil, se removal proceedings. Sa li, yonn nan kliyan ou ta sipoze. Exactement. Yonn nan moun ki abone ta sipoze ka reponn kesyon sa, right? Monchè, mwen kapab di w depi se moun ki kliyan mwen, ki pa kreten, fò m di sa, depi se yon kliyan mwen ke w pa kreten, monchè, ou kapab reponn ti mo sa klè klè, paske avoka a deja ba ou tout enfòmasyon yo. Se ke yon moun ki yon nan removal proceedings, ki vle di se yon pwosedi kote yo mete w sou depòtasyon. Sa pa vle di ke yo pral depòte w ni demen, ni jounen jodi. Sa pa vle di yo pral vin chache w lakay ou pou voye w tounen lakay ou, men sa vle di ke se yon pwosè ke yo mete ou pou fè w konnen ke, ah, ou menm ou bezwen vin kote yon jij pou kapab eksplike li pou ki rezon pou yo pa voye w retounen back nan peyi ou. Bon, anben, n ap fè yon rezime de tout sa yo ou sot di, enfòmasyon. E pa sa yo a, non, mezanmi, anpil enfòmasyon, paske tan ap kouri, tan fè nou defo. E pou tout lè nou gen plis kesyon, tanpri rele biwo a, poze kesyon yo, nou la, nou gen yon staff ki pare pou asiste nou. Pran yon ti pasyans, si nou wè lè nou rele li nan ankonbre, se paske nou tout ap rele an menm tan. But Emmanuela, fò m di w, nan semèn sa, mwen genyen plizyè kliyan ki rele mwen, yo di m yo wè chanjman nan telefòn nan. Amelyorasyon. Yo di m yo wè chanjman, m pa konnen, men paske gen kliyan ki rele m, yo di m yo sèlman fè 5 minit rete kanpe, 10 minit rete kanpe, e yo jwenn yon moun. So ki vle di ou menm, si ou t ap rele nou mwa pase, ou t ap rele nou semèn pase, ou te gen difikilte pou jwenn nou, Eseye rele nou ankò, paske lin nan, nou, avèk nouvo konpayi an, monchè, nou sere boulon yo, nou sere boulon yo trè di, e ke yo bay moun yo anpil lese-pase ke w kapab jwenn nou, so w kapab jwenn nou. Sonje, jodi an, nou fèmen a 4 è, sa ki vle di nan 6 minit, ou p ap jwenn moun sou rele. E sonje ankò, lendi, si Dye ve, n ap fèmen pou nou selebre jounen Juneteenth. Egzakteman. Nou pale de li, ok? Raple nou, fè edikasyon timoun nou, edike tèt nou, fè ti lekti sou li, li enpòtan pou konn kote n sòti, pou konn kote n prale. Ok, so ou p ap jwenn nou lendi si Dye ve. Men apre sa, madi granmaten a 9 è di maten, nou la pou sèvi nou. 5 è, w ap jwenn nou. E si ke ou ap eseye rele nou, ou pa ka jwenn nou, voye yon messenger pou nou menm, paske yo garanti nou, ou pa sipoze pran 15 minit ou plis nan lin nan pou pa jwenn yon moun. Oh wi, gon nouvo sistèm sou telefòn nou an, ou ka text nou. Yes. Ok, voye text pou nou oubyen kite mesaj pou nou, n ap reponn nou. Se trè byen sa. So, sa mwen bezwen fè nou konnen, zafè family reunification nan, ou bezwen konnen ke se pa mwen menm, se pa fanmi ou ki pral fè demann lan, se imigrasyon k ap voye yon envitasyon pou ou menm. Depi w jwenn yon lèt imigrasyon, se kontakte avoka pèp la pou nou kapab pran swen sa pou ou menm. Dezyèmman, w ap bezwen konnen, se pou aplikasyon ke w te fè pou fanmi ou an, fò l te deja apwouve. Kilè? Avan 18 desanm 2014 ki sot pase la yo a. Egzakteman. E fò w konnen ke se pa fanmi, mari, madanm, pitit ki gen mwens ke 21 an oubyen moun ki aplike pou paran yo, ok? Si se yon US citizen immediate family, ou p ap jwenn lèt sa. Men apre sa, lòt rès moun yo, yo kapab jwenn lèt la. E w ap fè konnen tou, se ke moun ki Ozetazini p ap jwenn lèt la. Si w ap tann rezidans ou Ozetazini, li pa la pou ou menm. Si e lè w bezwen pou w al pran ni, fò w ale nan randevou Ayiti pou ka al pran. Egzakteman. Epi tanpri, voye kesyon nou, tape kesyon nou sou anba pwofil nou pou semèn pwochèn, si Dye ve. Mwen konnen nou pral gen anpil kesyon ki gen relasyon avèk sa yo a, but rele nou pito, n ap tann apèl nou, staff nou deja konnen, nou deja gen repons a pifò kesyon nou pral poze yo. Ok, so nou ba nou tout enfòmasyon ke nou te bezwen e nou panse sa se yon trè bòn edisyon. Si ke ou renmen edisyon sa kote ou genyen ansanm avèk ou Madam Emmanuela Jackson. M konnen nou t ap mande pou mwen, men mwen moun ki t ap mande pou mwen. Ok. Mwen kontan wè nou. So host Emmanuela Jackson, li prè a kenenpòt lè pou li kapab mennen mwen pou nou fè yon edisyon konsa. Wi. Si ke ou renmen ni, wa va fè nou konnen, wa va ban nou ti likes, wa va abòne, wa va share li tou, pou w kapab pataje ansanm avèk lòt zanmi ou yo. E wa toujou konnen, kenenpòt kesyon ke ou genyen, wa rele nou nan telefòn nou nan 770 302 14 85. E ou kapab rele nou nan nimewo nan Orlando a ki 407 477 42 10. Ou menm ki genyen kesyon, rele nou pou nou kapab pran swen dosye imigrasyon. Sonje, depi se afè imigrasyon, se pa bagay pou jwe ansanm avèk li. Make sure ou gen yon pwofesyonèl ki kapab ede ou. Nou ka ede ou nan zafè azil ou. Nou ka ede ou pou aplike pou boubout ou ki Ayiti, pou gentan mennen l la. E, avan frèt la kòmanse, fò gen madanm ou mari ou anba vant ou. Se sa avoka pèp la di. E osi tou, nou kapab pran nòt sou sa. Mèsi anpil, guys. Mèsi, nou te kontan wè nou. Pase yon bon weekend. Pa kondwi lè nou sou. Fè atansyon, pa batay. Nou pa pral, avoka pèp la di, weekend nan li pa pral nan prizon. Li pa pral M pa pral wè moun nan prizon. Bye bye. Bye guys.